Salut tout moun, kòman nou ye? This is Giovanna Lover. Welcome to my channel. Jodi a, ti videyo sa mwen pote pou nou an la, mwen pral prezante nou 10 peyi kote ke Ayisyen kapab ale ansanm avèk sèlman paspò ou pa bezwen viza. Genyen k ap ba w viza a larive, genyen tou ou pa bezwen viza a menm, genyen se viza elektwonik w ap achte. Viza elektwonik lan se yon viza ke ou achte online. So, an nou pa pale anpil twòp, an nou rantre dirèkteman pou nou kapab di sa nou gen pou nou di yo. Pow! Avan mwen kòmanse avèk enfòmasyon yo, m ap fè nou konnen ke enfòmasyon sa yo, yo kapab update a nenpòt kèl moman. Paske se tanzantan ke nou jwenn gen yon seri de varyasyon ki ap genyen sitou sou paspò ayisyen an. Premye peyi ke Ayisyen kapab vizite avèk sèlman paspò li, li pa bezwen viza, se la Corée du Sud. La Corée du Sud, y ap ba ou yon viza a larive e viza sa l ap koute ou antre 50 e 60 dola US. Lòske ou rive, yo kapab ba ou viza sa, epi yo mete so pou ou, ou lib pou w kapab fè kantite de jou yo ba ou pou w fè a. Dezyèm peyi ke Ayisyen kapab ale san viza ansanm avèk sèlman paspò li. Egypte, oh my God! La pyramide! Oh, mezanmi, nou pa ta bezwen vizite la pyramide la? Ok, so, ou kapab ale ou menm ki Ayisyen, ou gen yon paspò ayisyen, ou kapab al vizite Egypte a sèlman paspò lan, ou pa bezwen viza. Lè w rive, y ap ba ou yon viza, l ap koute w de 15 a 20 dola US. Pou yo kapab mete viza a pou ou lòske yo rive epi yo tcheke w, ou genyen sèlman 21 jou lib nan peyi a pou fè. Twazyèm peyi ke nou ap pran Ayisyen kapab ale avèk sèlman paspò li, li pa bezwen viza, se Israël. Israël, ou pa bezwen viza menm. Depi ou just rive, yo jis mete so pou ou, ou jis genyen 30 jou lib. Ou gen 30 jou lib. Ou pa bezwen viza menm. Ou konprann? Avèk paspò ayisyen ou, ou jis achte tikè ou epi Israël. Katriyèm peyi ki ap resevwa les Haïtiens ansanm avèk paspò li san viza se Hong Kong. Nou tande pale de Hong Kong, n'est-ce pas? Ok. So, Hong Kong, yon moun ki gen yon paspò ayisyen, ou pa bezwen viza pou ale la. W ap jis achte tikè ou, epi lè w rive, yo tcheke w, yo mete so w, epi ou genyen 14 jou. Yo sèlman ba w 14 jou lib sou teritwa w lan, ke ou legal. Senkyèm peyi nou ap pran, n ap pran la Turquie. Oh my God, la Turquie! La Turquie li menm, se yon viza elektwonik w ap achte pou li. Viza elektwonik lan, se sou entènèt ou achte viza sa. Konprann? Ou achte viza sou entènèt, epi ou ale rive ou rive, ou tcheke, ou genyen 30 jou lib nan tè a. La Turquie. Sizyèm peyi nou ap pran, n ap pran Inde. An Inde. An Inde ou gen bezwen yon viza elektwonik osi. Se menm jan ou achte viza online, epi ou jis pran avyon, ou achte tikè ou pran avyon, ou ale. Rive ou rive, yo just tcheke pou ou, epi ou lib nan peyi a. Ok? Pou Inde, se 30 jou lib. Setyèm peyi nou ap pran, nou ap pran la Guyane. Guyane, Guyane française, ok. Pou Guyane, Ayisyen pa bezwen viza pou ale la. Ou pa bezwen viza pou ale la. Depi ou nèk achte tikè ou, ou gen yon paspò ayisyen an premyèman, ou achte tikè ou an dezyèmman, epi ou pa gen lòt bagay pou fè, se pran avyon. La Guyane, ok? La Guyane. Rive ou rive, ou pa bezwen viza menm, menm, menm pou Guyane. E rive ou rive, yo ba w 90 jou lib. 3 mwa, 90 jou lib sou teritwa la. Suriname. Mezanmi, Suriname, ou pa bezwen viza, mezanmi. Se jis paspò ayisyen ou, ou achte tikè ou. Suriname, ok, ou pa bezwen viza. E ou gen 90 jou lib osi an Suriname. Peyi ankò nou ap pran, n ap pran Taiwan. Mezanmi, se yon bèl island. Se yon bèl il. Se yon bèl il Thaïlande ye. Wouch, se yon bèl il. Vrèman yon bèl il. Ok? So, ou menm ki ta renmen al vizite Taiwan, ou pa bezwen viza. Se jis achte tikè ou, ou gen paspò ayisyen ou, rive ou rive yo mete so pou ou, yo tcheke ou, epi ou genyen 30 jou lib ke peyi sa, m panse next vacation mwen, se la m pral fè l. Dubai! Pou Dubai, mezanmi, se yon viza elektwonik ou achte. Ou jis achte yon viza elektwonik, epi ou pran, ou achte tikè ou, ou pran avyon, ou ale Dubai. Mezanmi, m kwè nou tande pale de Dubai. Se youn nan peyi ke tout les multimilliardaires, tout les milliardaires, se la yo abite. A Dubai. So, ou menm ki ta renmen vizite la, ou p ap bezwen okenn viza pou oubyen pou ale anbasad, pil pawòl anpil, non. W ap jis achte yon viza elektwonik online, epi achte tikè w, baton chokola. Baton chokola. Ok guys. Mwen espere ke enfòmasyon sa yo te itil nou, pa kenbe yo pou kont nou, paske se pa ou menm sèlman ki gen bezwen de enfòmasyon, fè l sikile bay lòt moun, paske ou pa janm konnen kiyès ki gen bezwen, kiyès ki nan nesesite, pa kenbe l pou kont nou. Ok, mwen espere ke nou te vrèman apresye videyo sa. Anvan nou ale, piga nou bliye pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, like e pataje. Pa bliye pou nou kòmante tou, nenpòt kesyon nou genyen pou nou ta poze sou videyo mwen fè yo, poze m yo, nou mèt poze m yo nan kòmantè la. M ap reponn, menm si nou ta wè mwen an reta, mwen pa reponn trè vit, men m ap reponn tout kesyon ki sou ki pale de videyo yo, m ap reponn yo anba kòmantè a, m ap fè tout moun repons. Ok, so mwen renmen nou guys. N ap wè konsa ankò nan yon lòt videyo. Bye!